Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale nou de yon bèl pwojè ki se Mesye Marye a, ki sou chanèl Win Christo, k ap byen pase. E se yon bèl pwojè ke li ye. Lè w ap gade Anvlimen ki vin wè Soamèn ansanm avèk manman l ki sòti Sendomeng pandan ke li pran yon kout poud, l al Kawogàn, kote ke manman an pa t gen 20 mil dola pou l te bay pou l te geri Soamèn. Epi Anvlimen li menm pa t bay tèt li pwoblèm pou l te bay 20 mil dola sa, kote ke li te arive geri Soamèn. Bon, bagay la tèt chaje la. Kote ke Anvlimen li menm ki p ap dòmi e ki montre ke je li kale nan seri sa. Ok, y ap montre w la, w ap wè Anvlimen ki nan raje a ansanm avèk Soamèn. Soamèn ki avèk Anvlimen, men Soamèn li menm ki konnen ke Anvlimen ki te nan zòn nan depi lontan, kote ke li leve nan men Anvlimen, li pa mete vye bagay nan tèt li. E kote ke Anvlimen li menm ki pa bezwen konn kisa Soamèn ap panse e kisa l vle, tout sa Anvlimen vle li menm se pou l anvlimen ti koukounyèt Soamèn. Paske Anvlimen kòb li deyò, li p ap lache Soamèn yon may. W ap gade kote ke Anvlimen ap pale avèk Soamèn, l ap pwopoze Soamèn anpil bagay, kote ke l ap di Soamèn li pral Sendomeng ansanm avè l, l ap jere tout bagay pou li, pandan ke Soamèn li menm, li nan nesesite a. Donk Soamèn pa wè sa pou l di, li oblije asepte ansanm avèk Anvlimen. La w ap gade Ti Bèna ki a madanm ni la, ki te andeyò, ki se Ti Kòkòt. Ti Kòkòt ki byen bèl, ki vin Sendomeng. E kote ke Ti Bèna vin jwenn Ti Kòkòt, ki se madanm ni. Kote ke Ti Kòkòt li menm ap pale l de yon truck driver. Sa vle di dyaspora, moun k ap okipe kay la, moun k ap voye lajan, k ap fè Ti Kòkòt byen bèl. Kote ke Ti Bèna li menm ap manje manje dyaspora. Ti Bèna li menm ap manje manje dyaspora, l ap dòmi sou kont dyaspora. E Ti Bèna li menm ki ap dedouble nan, e mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, èske Ti Bèna ap kapab? Èske l ap kapab? Paske Ti Bèna li menm, si l renmen fanm nan, li ka pa ka sipòte bagay sa. M wè Ti Bèna gen kè lanfè. Men, m p ap bliye di w ke Ti Bèna te ansanm avèk Soamèn. Li kite ansanm avèk Soamèn, dèske pye Soamèn te pouri, epi l te santi. Epi Anvlimen li menm, ki bezwen anvlimen Soamèn nan raje a, te mèt sou fèy bannann, li te vle anvlimen. Anvlimen ki al jwenn manman Soamèn, ki pale ansanm avè l, tout bagay konkli. Bon, m ap di anpil mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa e ki abòne. Moun ki poko abòne yo, m ap ankouraje nou abòne kote ke n ap jwenn anpil bagay sou chanèl sa. E m ap ankouraje nou al gade pwojè sa sou chanèl Win Christo a, yon bèl pwojè ke li ye. Al gade ni 1 an ni 2 an ou menm ki poko gade l. Pandan ke m ap lèse nou avèk yon ti rès videyo. Sèlman Soamèn, lè w rive lòt bò a, premye bagay pou chache se ti manje w. Kote gen manje. Dezyèm bagay la, se biwo transfè. Kòman sa, manman? Ou pa egare ou gran timoun.